John, Ti John, lage kamera a! Mesye! Mesye peyi a kraze plat wi mesye, gad gad yon tenten mesye. Oh! Eey m sezi, premye fwa m sezi konsa. Mesye, ah mesye, pa gen kout ki la menm non. Menm menm non mesye. Oh, li pa anlè a la menm, mwen ta dwe ba anlè a la. Yo, yo, yo! M pale w. Èske ou Gokou a menm? Wi, e mwen nan zòn nan ki rele Gokou a. E ou menm yo rele Atou a? Wi. Se bon, depi konn dat m pa wè w nan zòn nan Atou? Monchè, m kite isi a lontan menm. M gen nenpòt 5 an depi m kite isi a menm. Ah monchè. Pouki ou lage nou, ou lage nou menm? Monchè, yon enfòmasyon m ap mande w menm. Ki enfòmasyon li la menm? Nou mèt chita menm, nou mèt chita. M ka chita bò kote w la la? Yes. Ey! Ou pa konn yon patnè k rele Jojo? Misye te konn mache avè m lontan lè m te isi menm. Jojo, Jojo, ah ok ok ok, misye ti enklè? Wi. Ah m konn misye, oh oh, dat misye mouri menn? Jojo mouri? Non monchè, Jojo poko ka mouri. Jojo mouri lontan sa. Non monchè, misye dwe m. Misye dwe m, misye ap peye m menn. Misye poko mouri. Konbyen kòb misye dwe w konsa? Oh, misye dwe m yon pakèt kòb wi menn. Pou misye mouri ak kòb sa yo nan men l? Kot misye antere menm? Yo, misye antere nan yon simityè dèyè la papa. Non, fò w moutre m kot misye antere, paske fò m touche menn. Men bagay cho, men sa w fè, w ap lage, w ap lage. Oh, fò m touche monchè, fò m touche nan men Jojo. E pa nouvèl m w ap mouri baz. Wè Jojo sa m ap pale w la, mwen a misye nou te konsa. Tèlman n te byen. Men pou kòb sa, misye mouri a twòp kòb. Misye mouri, misye mouri, misye mouri a twòp. Yo, sèl sa m gon bagay pou m di w frè m. Ou mèt pale. Ok, men sèlman baz, lè nou rive nan simityè a frè m, fòk ou, si ou rive kote ou, si misye ba w lajan, se pa rele avè m wi baz. Oh, a monchè, nèg a mouri ak kòb mwen, m pral dèyè kòb mwen pou l ban m kòb mwen pou m ba ou tou monchè. Enben ok, pa gen pwoblèm. Oh, oh. Enben ok, enben ok, Mwen menm. Enben ok, enben ok, nou prale. Egare m ye. Enben ok, nou prale. Enben, ou rive kounya la papa. Enben kounya la, nan ki kav Jojo antere la? Enben kounya nou rive la menm. Enben kot kav Jojo antere? Men kav Jojo a la papa. Non, atansyon. Men la, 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 Jojo antere la. Jojo m te konnen an. Ah monchè. Jojo te antere nan kav sa? Ah monchè, ou konn sa, Jojo, tout kòb Jojo konn ap fè, e kòb Jojo tout avè w nan zòn nan. Men nan mouda w Jojo, m vin touche, m vin touche. Ou panse se pou bòz? M vin touche Jojo. W ap peye m wi papa. W ap peye m wi men. Ou rive kounya frè m. M pa gen moun m avè w la ankò non frè m. Ou prale? Pa ale mwen menm. Non mèt ale, m p ap deplase la san m pa touche non men. Mwen m lage papa. Jojo, fò m touche papa. W ap peye m wi men. W ap peye m wi. M p ap deplase la non Jojo, m p ap deplase non. M p ap deplase non papa. W ap peye m wi. Kilè pou peye m wi Jojo? Jojo w ap peye m wi. Jojo, m di w peye m, peye m. M pa ka mouri a tout kòb sa. Se patnè m vre. M pa ka mouri a tout kòb sa non Jojo. Wè jodi an. Menm si w pa ban m tout fò w ban m M pa vin fè moun yo kouri la non. M pa nèg ki pede pale a moun non. M pa manje anyen frèt non Jojo. Jojo m ka fè aksyon Jojo vin peye m. Peye m Jojo. M di, eh, misye pral kraze. Anmwey! Anmwey! Pèp ayisyen nou pral kriye. Oh! Ke nou wè koze. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi?